Ou pa wè misye Okap non menm? Misye, m kwè m pran nouvèl misye, misye al Sendomeng, misye sove, misye pran tout kòb papa Lionel la Sendomeng menm. Li di w sa? Wi. Alò e pa li k di m sa non, m tande sa ap fè it deyò a menn. Misye pran depi se kòb papa l te genyen yo nèt menn. Li sove wi? Oh, misye sove l ale Sendomeng. Men okontrè, mwen tou misye te prete kòb la men misye al a kòb la. Ah, ou genlè egare vre. Ti Okap ap prete kòb menn? Non, wè alò. Non monchè, ou gen kòb w ap prete moun serye non, pa ka prete Ti Okap kòb. Bon, al di w konsa li wè Venel pral Sendomeng. Ban m di w menn, a vle di, ou pa gen kòb voye Ti Okap pou al bay li non menn. Misye t ap touye w monchè. Misye t ap touye w. Alò ou konnen e pa fòt mwen, dayè e lòt sitwayen an te gen pou l te pati, li pati tou. Dèlmon? Wi, Dèlmon pati, so. Men misye anraje tou, misye fou anpil menn. Imajine w, misye a papa l sèlman ki nan kay la. Okontrè, si m gen papa misye menn. W alèz. E pa sèlman ou menm monchè. Mwen si m gen papa misye, m alèz mwen. De nèg yo k ap viv nan kay la, nèg yo viv tankou de blòdè menn. Papa misye prèske ba l tout sa l bezwen wi menn. Tout sa misye bezwen li jwenn li. Epi misye ap fè tout bagay grimas sa yo menn. Ah, misye anraje monchè. Misye yon nèg ki pa, misye ah. Se pran kòb papa menn, misye ale Sendomeng menn. Bon mwen menm m p ap ba w manti, m pral pale avèk lepè a, m wè si lepè a ta pran m met ret avè l, ay mwen misye wil anpil menn. Wi. Oh. Epi misye manke pran tèt mwen tou papa. Misye al kote m menn, misye di m konsa li pral Sendomeng, li bezwen ale tou. Li wè Dèlmon al Sendomeng, li bezwen ale tou menn. Ah, misye anraje. Ou konn sa k touye m nan? Misye vin kote m, misye di m prete l 15 mil goud. 15 mil goud? 15 mil goud. M prete Ou ba li l? M prete misye 15 mil goud la, m pa t konn sa l ta pral fè avè l. Misye di men madanm li k lopital bagay sa yo, m bay misye l epi misye nan moman l ta pral sove pou l al Sendomeng nan. Oh gade, men Venel wi menn. Oh. Misye pa, m pa janm wè misye non. Di m non freo, sa k ap fèt freo? Sa fè kèk tan wi. Sa k ap bay? Poze baz, poze. Sa regle menm. Ah, ou konnen nèg poze. Baz, ou konnen nèg pa gen tan, aktivite yo pa bay tan baz. Tande mesye, kote nou rive la pou bay trè enpòtan e serye. On bagay mesye pote nan men nou la. Ou konnen moman sa nou ba yon kòb. Misye, ti yo k ap pran kòb misye l ale. Misye pa gen kòb. Mwen menm tou m pa gon goud. Sa vle di m pa gen kòb papa. Se pou kòb. Ou wè nan moman sa menm. Moun pa prete moun telefòn. Rezon an, nou pa konn sa w pral di. Prefere w di nou sa w pral di a, nou di nan telefòn nan pou ou. M pa gen pwoblèm mwen menm, mwen di m sa w ap di a epi m ap di nan telefòn nan. Ban m nimewo a. Tande mesye, yon sèvis m mande nou mesye. Dayè sa m pral di a mesye, lè w gade nou menm ata nou menm, li ka itil nou tou paske patnè m nou ye. Paske si m fè yon apèl, tande, si m fè yon apèl, apèl la bon pou mwen, dayè sòlda m nou ye, mwen te kwè nou ap bon tou baz. Se nòmal. Silvouplè, nou ka Sa w bezwen la? On minit. Nou pa gen plis ke sa, nou pa yon minit senpleman. Nou pa gen kat non. M genyen, pa okipe l, m genyen, m genyen. Ah monchè brother. M genyen monchè, m genyen. Men, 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 al distrè w. Ouvè kò, ouvè kò. Al distrè w. Ok mesye, yon minit mesye, eskize m wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dakò frè. Ah, misye genlè gen madanm wi menn. Oh, li ta bon wi. Misye genlè jwenn fanm. Misye ta sot nan mal papa l. Wi, alo, bon, bonswa. Wi, se Venel. On pral kiyès? Ou pa sonje Tileman, ou te bay nimewo telefòn ou yon jou lè l t ap chache, t ap sot chache travay ou te kontre avè l nan kalfou a? Wi, an wi se mwen. Ah, kòman w ye? Apa w ban m nimewo telefòn mwen ou pa janm rele m. M pa twò pli mal non. E ou, kòman w ye? Anben wi cheri, e m pa konnen si w ap ka disponib a katrè pou nou ka wè. Ah ok dakò men ou ka ban m li a silvouplè pou m pi konfime. Ok dakò. Ok a katrè. Ok mèsi babay. Anben dakò m ap tann ou. Ciao. Ye sòlda, mèsi anpil wi baz. Wè, e sèl mwen a Bondye ki konn sa w fè pou mwen la. An, monchè, e patnè m ou ye. Sof ke pa engra avè m frè m, pa engra avè m. Depi talè m tonbe jere nou. Sa vle di nou pa zanmi nèg ki engra menm. Misye kite minit lan dèyè. Non, kolòn, m pa vle enkyete w, wè. Apèl sa m ap fè a, nou ka benefisye plis ke sa. De tou le ka, mesye, m pa rete non baz. Pa gen pwoblèm non men. Se yon reyèl plezi mesye, m kontan wè nou. M kontan papa, pa gen pwoblèm. Ok, ok, san tray. Ou wè sa m di w la menn? Gade. Kou l gen pwoblèm, ou pa vin kote nou. E sa l ye, nòmal. M pa konn kòman Ayisyen viv menm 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 ditou non frè m. Finalman, se ou fè tout tan ou pa janm wè nèg la. Kou l gen pwoblèm li bezwen telefòn, li vin dèyè nan men w. Sa vle di la li pran pou piyay menn. Mwen menm lè fini tou, m pa, kòm m te gen minit la, e gaspiye l t ap gaspiye, m ba li l. Se pa anyen serye l pral regle a minit la non menn. Mwen menm pandan se tan m ap di w sa baz, m p ap ba w manti, m garanti w, m sèmante sou vi m, nan kout yo k ap pran m nan, lòt nèg p ap pran m nan kou ankò. M pa gen anyen Non men ou pete tou. Nèg la pa ka mande w 15 minit pou t pete. Sa, ok, sa w konnen li ta pral. Non, nèg la di m, se madanm li ki lopital menn, e pa fòt mwen menn. Ah, men ok frè m. Ey, monchè, m grangou papa, m p ap ret la nan fè gaz mwen, m pa la men, anyen pa pase la men, nan mwen m grangou tou, men. Anyen cho non. Yo, sa k gen la pastè men? Yo m pa janm tande w men. On bagay n ap regle men, ou pa janm ban m chèk men. Ou sere lakay ou men. Bon, ou konnen si w pa la men, m pa ka fè bagay la men, epi ou chita lakay ou men. E kòman m pral fè fè l pou kont mwen menm? M pa renmen sa non men. Ou bay manti twòp monchè, ou pa janm pale verite non menn. Ah monchè menn. Yon bon jou ba laverite, antoulèka. E si w vini e pou w l ap bon papa. Paske depi w vini nou fè bagay la, w ap gen lajan. Ou wè sa m vle di w menn. Paske nan moman an papa lajan pa fasil menm. Oh talè, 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 m ap rele w. Talè. Cheri m nan lè silvouplè. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Trè byen, gras Bondye. So, kote w prale menm? W ap mache pou kont ou, yon bèl kreyati tankou w. So, ou pa t ap wè l nesesè pou yon moun te kapab akonpanye w? Sa vle di m pa ka mache pou kont mwen? Pa di w pa ka mache pou kont ou, bon w gen de pye w. Sof ke m mande w, èske w wè l pa t ap nesesè pou yon moun akonpanye w? Ok. By the way, ou ka di m kòman w rele silvouplè, si sa p ap deranje w? Bon, non pa mwen se Soraya. Ah, ok. M byen kontan, Soraya. So, m wè w ap sòti, m pa konnen kote w ta prale ou pa, men m rele w pou prete m kèlke minit nan tan w. Fè sa ou fè prèv de jantiyès, m byen kontan sa menm. So, antretan, m pa konn si sa p ap deranje w paske m gen de bagay ke m t ap renmen di w. M pa konn si sa p ap deranje w. Bon, m pa ka tèlman rete non paske m gen sè m nan k malad lakay la, fò m fè manje pou li. Bon, m pa ka tèlman rete. M pa konnen pou yon lòt fwa si m kapab pale. Men petèt, èske nan katye w rete? Paske mwen m la souvan nan katye a, m pa janm rankontre ansanm avèk yon kreyati konsa. Petèt ou fenk vin ret nan katye a oubyen m pa konnen? Non. Bò isi an m fèt. Epi ba la m abite. Ehe. Oh, ebyen lè mwen menm ki pa gen chans pou m rankontre ansanm avè w. Bon, kòm m pa la tou, m soti bonè, m rantre ta, sa ka rive m la nan katye a m pa rankontre ansanm avè w. Ebyen bon, kòm m pa t gen tan wè sa m vle di w, bon, m pral fè yon ti jan dekwa m ka pi stab nan katye a, dekwa m ka toujou wè w. Paske m poko konn lakay. Sa m vle di w. Lakay mwen? Wi. Li pa posib pou konn lakay mwen. Mete m kote w rete. Sa ka rive w pase epi w al lakay ou. Ey, men manzè wi men. Se pa ti fanm patnè a ta ti nonm li di gen sida men. Wi. Fanm patnè a te kite l li di fanm nan gen sida wi. Ey, misye pa konn bagay la non. Misye pa renmen vi l tou. Non misye pa konn bagay la monchè. Byen petèt jan kè misye kontan. N ap kite l pran sida. N ap kite l pran sida. Kèt, a pa se manti jenn nonm nan ap ban mwen, m gentan gen 2 zèdtan kanpe la, li pa janm vini. Oh, apa l gentan sizè, li fè m vin la m ap gaspiye tan m pou granmèsi men m pap ka rete fò m oblije ale. Kèt menn, m ap oblije ale, m p ap ka rete. M fè yon bon ti tan kanpe, mwen di l ap vini, men l pa vini. Sa m ta fè la? M ta menm kite mwen fè nwa. Y ap gen kè m sou biskèt la wi. Paske jan m byen konte demwazèl sa m konn depi m wè l, m ap jwenn yon bon repons nan bouch li. E depi w wè mwen gen randevou avèk yon moun serye m toujou disponib pou m rankontre avè l. Te m fè yon ti mache m wè si m rankontre avè l. Bon, prezans demwazèl sa m pa jwenn la mesye. Kèt mesye. Wè nan lavi mesye, depi w pa gen kò w, son bagay ki di anpil. Ale wè si telefòn nan gade nèg la, nèg byen vini pa vini, fo bon te vre. Gad ki sa k rive m la. Kote m gon bon randevou. Anpi randevou sa yo pase atè vye mesye oo. Se kot nèg yo pou m ale la wi mesye. Mwen lè w gade lot nèg yo, lè w gade nèg yo ka bon m yon minit ankò pou m rele demwazèl la. Paske demwazèl la m trè trè enterese a demwazèl la. An men yon fason ke mwen ale. Oh, hey, Apeti, sa k ap fèt la, brother? Chè nou anfòm. Anfòm, wi, brother. Trankil la. Gade kote ou moute la, baz. A gen. Pou menm ti bagay la, baz. Menm ti bagay ki sa? Menm ti bagay ou te pote m avan ya. Telefòn bezwen pote m nan men, baz, m ka fè yon apèl. Monchè, telefòn nan, e m pa gen anpil minit sou li non menn. Tankou avan m te ba w, m te ba ou l, minit la te tou ale, ou konnen. E lè w pa bezwen enkyete w, pou bagay m ap di. Lè w gade moun m ap, lè w gade m ka bipe moun, moun ka tounen m bak. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Paske m pa gen anpil minit. Minit ki sou li a menn, m bezwen pou m ka refè jounen an menn. Pou m fè. Ou pa bezwen enkyete w baz. Nan entènèt. Mwen ap jere w. M ap retire kòd la pou ou. Pa gen pwoblèm, mwen ap jere w. Ok, ok. Men non. Ok, mèsi anpil, brother. Dakò. Eskize. An, men pa gen pwoblèm. Alo. Bonswa, kòman w ye? Ah wi, se Venel. Ah non, e pa fòt mwen non. Otrejou mwen t ale alè a. Sa k fè ou wè ou te rive ou pa t jwenn mwen, lè m rive, ou konnen m pa gen lè, m pa gen telefòn, e sa k fè sa te lè a te anvwaye. Men antouleka, wi, men antouleka, sa w panse demen si Dye nou p ap ka tounen rankontre a menm lè ankò? An men oke, dakò. Demen si Dye ve, m ap fè tout mwayen posiblite pou m leve bonè anpi tou pou lè a pa pase sou mwen ankò. An men oke, dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Babay. Alezi. Hey! Men non kolòn, mèsi m fini kolòn. Mèsi anpil wi baz. Ah non, pa gen pwoblèm monchè. Monchè non sa m kwè se ou ki te ka jere m wi baz. Ah non, pa gen pwoblèm. Anpil respè baz. Wè. Ah ou dakò m pa jwenn non kolòn. Ah men, lage non. Ok baz. Wè. So, ou konnen sa fè m vrèman kontan paske m rankontre w pou yon pwochèn fwa ankò menn. So, men youn nan bagay ki t ap pi enpòtan, èske ou pa gen telefòn? Dekwa pou m te kapab ekonomize tan an, petèt dèfwa tou m te kapab envite w pou n al pale kèlkepa. Ou wè sa m vle di? Dekwa pou nou kapab jere lè a. Paske m t ap renmen pale Gade, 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 gade. Nou p ap di l anyen, nèg yo konn fanm twòp, yo jènjan twòp. Yo jènjan twòp, nou p ap di l anyen. Ban m di w, kisa w panse? M ka konprann sa, men sof ke pou sa posib, se detèminasyon pa m avèk detèminasyon pa w ki kapab rann sa posib. Ou wè sa m vle di w? Yon bagay konsa. Opòtinite sa a pa enteresan. Men pou jan pou l enteresan, bon wè m anvi pale ansanm avè w. Li pa enteresan. Baz, si n di misye bagay la, l ap pi bon menn. Sa vrèman enpòtan papa, e sove lavi yon moun se pi gwo kado ki te ka egziste wi menn. Monchè, sa w di a pa manti non menn. Prefere n di misye koze a wi, olye n kite misye nan fènwa menn. Talè ou pa menm konn kiyès misye ye. Petèt nou ka sove nèg la nan sitiyasyon sa epi l sove nou nan lòt sitiyasyon pi bon. Bravo! Ah, monchè, sa n ap fè, n ap rele misye? N ap rele misye. Yo, ah, monchè, nèg poze. Monchè, sa w konnen menn? E jèn nou ye menn. A vrè di, yon fwa ke nou se jèn menn, gen de bagay, se nou menm ki pou aranje sa yo menn. Sa fè de fwa menn, mwen ap pale a demwazèl sa menn. Avan yè mwen ap pale ansanm avè l, epi mwen a misye nou t ap pase. Men non, avan, avan, sipoze mande nèg la èske si w ba l yon konsèy, èske l ap aksepte tande konsèy la? E pa manti non. Monchè, nèg la p ap fè w wont. Nan lavi a, nan la. Konsèy nenpòt moun ka koute yon konsèy. Menm moun ki pi piti a, depi l ba w yon konsèy, ou sipoze pran. Ok. Nan lavi a baz, chak moun se chache yon opòtinite pou sove lavi yon grenn moun. Kisa k rive? Demwazèl sa mwen ap pale avèl sa fè 2 fwa menm. Men, m pa vle tankou pou nan erè baz, m wè w trè jèn menn. E zanmi w li ye menn. On nouvo zanmi w. Monchè, ou konnen yon nouvo zanmi konn mennen yon nouvo lanmò tou. Wi. Oh, bon m di w lanmò monchè. Kòman sa? Non monchè. Misye pa konprann non. Ou fèk vin nan zòn nan menn. Misye fèk vin nan zòn nan monchè. Non, kòmsi m nan zòn nan, men non kòmsi m pa twò stab. A ou fèk parèt. A vle di ou fè va e vyen, ou ale tounen. Va e vyen. A men ok. Gen de bagay misye ap konnen yo vre. Si se pa nou pou ta di misye bagay sa yo, li p ap konnen yo. An reyalite zanmi. Mesye, an men vin dwat non. M garanti w mwen menm dayè ti jèn parèy mwen ye, m pa ta vle ou mouri paske e nan zòn nan ye si tout fwa ke gon anmwey. Premye moun k ap sipòte m se ou menm paske se vwazen m ou ye. M pa pral nan vèy ou. Sa k gen? Èske manzè nèg li jalou oubyen m pa konnen? Sa k pase? Se nèg la k te jalou monchè. Fanm nan ta fè yon sitiyasyon l ranje sa menn. Fanm nan gen sida baz. Sa w di m la? Wi. Tout bon? Oh bon e pou sa mari l ki t avè l? Mari l Sendomeng wi papa. Mari l la Sendomeng. Li di li, li di, li di, wè mari l, mennaj li, bon bon mennaj li. Zanmi nou li ye menm. Bon zanmi, bon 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 zanmi nou. Misye sot lakay li tout espre li vin esplike nou, e la li gon tonton ki voye l Sendomeng, la li baz. Pa rapò de fanm nan ki gen sida, paske si li t Ayiti, fanm nan ka. Lè fini li genlè pa ta fanm nan depi, sa fè lontan tou. Bagay sa yo. Monchè, a vle di mwen m di w sa menm. A vle di, pa tankou manti m ap ba ou. Sof ke degaje w. Tankou si e retire wap retire moun nan sou kont sou ou retire l baz. Ou fini. Ay fon jan pa retire l touswit pandan le moman nou rele l la pou l pa konprann pou l pa konprann pou l pa konprann e nou menm ki e nou menm ki bay tripotay la. E jèn jan e jere mayon an jere mayon an. Wè sa m di w la menm. Nan men e pou sa m te rele w papa degaje w menm. Pa di lòt moun sa non frè m. Pa rele lòt nan kite lòt moun pran. Men patnè m nou vwazen nou ye nou pa kite lòt moun. Ay ok. Yeah. M di w eskiz pou ti deranjman wi. So nèg yo te rele m la m t ap diskite yon bagay ansanm avè yo. Ou konnen m potko tou sa w konnen gen de dyalòg nou poko rantre nan yo. So m regle afè vwayaj. Alò gen lè kèk moun te refere m mesye yo nou t ap pale de sa. So m p ap twò pran anpil nan tan w. So, m kontan rankont nou te fè jodi an. Epi, m swete yon pwochèn fwa n a pale ankò. Byen dakò. M swete m toujou espere w. Ok? M kontan wè w wi. Dakò. Bye. Bye. Langyèt mesye, gade kote m manke pran nan cho. Oh! Hey, mesye. Si nèg yo pa di m bagay sa la, mesye, m t ap kontinye manch lou, mesye, lè konsa m te ka mele wi. Antoulèka, mèsi papa. Oh, gade, men pozitif. Pozitif. Sa k ap fèt, Kolòn? Ha? Misye, on blofè misye, monchè. An nou poze, men. Sa k regle? Ah, nèg poze. Kot moto a? Ok, kot moto a? Ah, moto a lakay papa. Bon a pye. Gen dwa a pye. Misye gon moto l ap vann nou. Misye gon moto l ap vann nou depi tann dat misye pa janm ba nou, pa janm fè nou wè moto a menm. Ou genlè fè nou wè egare, n ap ba w kòb la. Ah, moto a lakay, moto a poze l tèt frèt, m fè wout la a pye, m ap byen vire la, mwen gade anperaje isi a frè. Ah, pozitif, pa pran sa nan men w non papa. Pa vin a moto a frè. M pa ka nan bagay, m tande, m ap achte yon bagay nan men w, menm prezante w pa prezante m ni monchè. Fò w vin a moto a monchè. Ah, moto a lakay, li poze l. Enben kilè n ap pran moto a? Enben, lè w deside a wi frè. Enben, demen si m ap pas kote w. Enben, pa gen pwoblèm non frè. Konbyen kòb ou te di w ap vann li ankò? 12 000 goud. M ap ba w 10 000 goud papa. 10 000 goud. Kòman fè 10 000 goud la mesye? Ah monchè, bon, ok, ok, m ap vin kote w n ap pale papa. Pa gen pwoblèm non frè, m ap tann nou. Anben ok. Anben ok. Bon. Jodi a, monchè, wè jodi a m prefere dòmi la, randevou sa pa gen dwa rate ankò. Paske otrejou m vin la, mwen tann demwazèl la se vre, men demwazèl la te vini tou, li t ale paske li pa t gen lè. Men jodi a sa p ap pase menm jan, m vin bonè. E jodi a mwen se yon moun serye, mwen se yon moun serye li ye, manzè p ap pa vini. E m gen espwa depi manzè vini, manzè se yon moun serye li ye, depi manzè vini la m ap byen pase. Paske manzè p ap la menm pou l pa lage yon bagay nan men m. Paske mwen se yon moun ki trè trè saj, mwen se yon moun ki trè trè onèt. E m gen espwa depi manzè vini la m ap pou nou bay kantmenm. De tout fason m ap montre l la tout vit. Bonswa. Bonswa mètmwazèl Nana, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou? M trè byen ak Jezi. An menm tan tou, m ap mande eskiz pou sa ki te pa pase avan yè a. Ou konnen sa k fè ou te vin la ou pa jwenn mwen, ou konnen m pa gen lè, ni vye mo sa w t nan menm nan lè a pa bon. E pou rezon sa k fè w vin la ki fè m pa jwenn ou. Men jodi a, m deside vin bonè. An ka pou m pa jwenn avè w, m te prefere m te dòmi la. Paske pou tèlman m te anvi wè w. An nou dakò cheri, nou pa gen pwoblèm pou sa non. Men ok dakò. E aprè sa, e aktivite ou, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi cheri, e ou? Bon, ak Jezi mwen trè byen. M pa di m trè byen non men ou konnen depi nèg pa. Aktivite yo tou? Tout bagay anfòm ak Jezi. Ou konnen depi pa gen aktivite yo, m pa nan travay, aktivite yon ti jan bay men ak Bondye, n ap viv paske Bondye ban nou lavi sante. Oh, m te wè sa w te gentan ap travay wi. Non jiskaprezan m poko janm wè anyen ditou. Chak kote m ale m depoze de CV bagay men poko janm te rele. Men de tout fason m gen espwa ke Bondye kanmenm, Bondye kapab di yon dènye mo. Wi cheri pa gen pwoblèm non, si se pou travay, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou travay. Ah men jan ou pale ou ka fè yon travay demwazèl, ah ou gentan banm yon bèl espwa la wi. Wi m ap fè w jwenn yon travay kanmenm. M ap fè w jwenn yon bagay kantmenm. Ah men m gentan di w mèsi davans paske sa fè sa tèlman enterese m paske ou konnen lè yon moun chita ou pa gen okenn aktivite ou konn sa domine w anpil. Wi m konnen wi. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ke nenpòt bagay, m gon moun ki gon travay la, m ap pale avè l m wè si l te ka mete w ladan l. Bon, demwazèl Ana, si w te ka fè sa pou mwen, pou mwen menm, se premye pa w t ap kapab fè nan lavi m avè m. E mwen te kwè, se Bondye ki met plan sa nan lespri m. E Bondye k ap pèmèt ou sa, e pa mwen menm. Anben, nou dakò. M byen kontan wè w wi. Ni mwen menm tou. Men ou konnen sa k fè avè w te pa t wè m nan? Si wè m di w la, ou konnen m pa gen telefòn, mezanmi m ap mande prete telefòn pou m ka pale avè w, e sa k fè mwen pa di. Sa fè avan yon lè w vin ap fè w pa di m. Men jodi a la, gade m soti kè m an jwa paske mwen wè w paske sa te gen depi m pa t wè w. Anben cheri, si se pwoblèm telefòn k ap ba w pwoblèm, m ap ba w kòb sa pou w ka achte yon telefòn, Oh, pou nou ka plis an kontak. Ou ka fè sa mwen vre? Wi cheri, m ka fè sa pou ou paske mwen menm m toujou ede moun, malgre moun ou wè m ede yo toujou rann mwen mal, men m ap kontinye fè byen. Oh Bondye, gade, gade yon bon moun. Demwazèl, mèsi anpil wi. Wi dakò cheri, nou pa gen pwoblèm, mwen m pap ka rete non paske m gen yon lòt delijans ki gen m ap fè la, m pap ka rete. Bon wè, sa w fè pou mwen la, se sèl Bondye nan syèl la k konn sa w fè mwen. M pral esplike w konn poukisa. Ni kontak fanmiy m yo, m prèske di w, m prèske m pèdi yo. Imajine w konnen lè timoun w ap mande prete telefòn, ou di, gen dèfwa zanmi yo konn jis di ke mwen anmède yo, m nwi yo. Fè tanzantan pou yo mande telefòn. Tankou avan yè, lè m al mande zanmi prete telefòn pou m pale avè w la, gen yon nèg ki jis pase m nan dwèt. Li di m nan tan, nan tan sa e pa tan moun mande moun prete telefòn. Li jis di m konsa, pito m di l sa, sa m ap di a la di l pou mwen. Imajine w pou wè, ki imilyasyon. Anben cheri, jodi a la ou ka al achte telefòn nan, gade pou wè imilyasyon nan men moun, men yon pwovèb ki di konsa, fòk an se tou, fòk la refleksyon, fòk imilyasyon. E vre sa w di a demwazèl. Anben cheri. Mèsi anpil. Anben dakò. Pa dekouraje. Mesye, jan avè mesye zanmi m yo ap imilye m pou yon telefòn. Mesye, gad valè kòb demwazèl la bon. Ah, m pral gade, m pral gade kòm sa w vle di nèt mesye, jan avè misye, li ta li blo m li fawouche m. Wè nan lavi a mesye, lavi a gen bon moun toujou wi. Gad yon bon moun Bondye mete sou chemen m otrejou pandan m ap sot chache travay, m tou dekouraje m pral lakay mwen. Demwazèl la rele m, m pa t janm panse m renmen yon moun konsa l te ye. Wè demwazèl sa m ap fè tout mwayen posiblite pou m kapab pi atache avè l, pou m pi alèz avè l. Paske m wè manzè se yon bon moun demwazèl sa ye. Wi. A men, de tout fason, sa m ap fè la, m gen yon lòt aktivite m al regle, te m al de telefòn nan, kounye a m ap pran kontak, kounye a m ap pran kontak a fanmiy mwen, e a zanmi m yo, e m p ap pran imilyasyon ankò. Monchè, jan m kontan la, te m tou ale pou m al chèche telefòn nan.